Ban m, ban m, ban m bagay, bagay sa. Oh my God, I cannot with you. On papye ki di konsa ok, nou separe, kòmsi nan relasyon m te ye avè w la, se tankou sa pa t vo. Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Judeline Infody ki antre lakay nou jodi an, mwen tounen back ak yon nouvo video pou nou. Video mwen pote pou nou jodi an, se yon video ki vrèman tris but mwen ta swete se yon prank. Ok nou tout gentan wè nan tit video an de kiyès mwen pral pale de Katy and Widy. Avan mwen antre nan video an map pwofite remèsye chak grenn moun ki pral gade video sa ou menm ki potko abòne m ta swete se video sa menm ki fè w abòne. Kontinye abòne pataje like epi kòmante. Timoun talè a mwen jwenn notifikasyon an m pa konnen si anreta m anreta but talè a m resi jwenn video an mwen sot ap gade video a timoun tout bon nanj mwen sòti sou mwen tout tèt mwen tèlman ap fè mal anfen. M ta swete Katy. Wi di m ta swete nou bay rès video a pou nou di se yon prank ok pa gen moun ki ap pran sa nan men nou pou jan tout moun renmen nou la m pa kwè nou ka vin fè sa epi tou moun ki pa ka di byen yo silvouplè pa di mal paske nou pa konn sak pase a pa plede lage sou do moun yo. Ok si w pa ka di byen pa di mal mwen menm m wè videyo an m deside pataje l ansanm avè nou men ou pa ka di byen ou konnen ou pa ka ou pa ka di yon bon bagay ou pa bezwen menm al ekri anba videyo sa ok nou pa konn sak pase m konnen nou menm ayisyen nou toujou la pou nou pale afè moun ok m ap envite nou al gade videyo an kite yon bèl kòmantè depi w di vye bagay anba videyo an m ap tou Ki rezon ki fè nou fè n ap fè dènye videyo sa ansanm jis pou nou ka konnen kèk bagay ke nou kèk bagay ki te pase antre nou menm ke nou te nou t ap chèche mwayen pou nou te rezoud li e nou te arive jwenn vrèman solisyon an pou nou te pou nou te fè l epi jodi a nou te pote videyo sa pou nou. E nou te pote videyo sa pou nou jis pou nou te ka konnen kisa ki te genyen an reyalite e kòman nou te abouti avèk solisyon ke nou te jwenn nan paske li te li te pran li te pran nou anpil tan jis pou nou te kapab rezoud tout sa nou te gen pou nou rezoud yo. So. Jan kapab wè tit a yon videyo ki vrèman difisil pou mwen pou m fè. M pa konnen si difisil pou Widy. Li difisil pou nou tou de. Yeah. Li difisil pou nou tou de. Men nou te ouvri chanèl sa, nou te pataje avèk ou anpil bagay. Nou pataje avèk ou, you know, anpil bagay k ap pase nan lavi nou. Wa imajine w, m potko gen pitit. Nou te la avèk mwen. M gen, mwen ansent nou la avèk mwen. M fè pitit nou la avèk mwen. Tout bagay sa yo nou pataje yo avèk nou. So si nou ka pran pran yon desizyon ki ki konsa, fòk nou kapab pataje sa avèk ou tou, ou konprann? Nou te gen pou nou filme videyo sa, kèlke tan de, kèlke tan, kèlke jou. Mezanmi m pa kache di nou, se malad sou malad. Si w kapab wè vwa m, vwa poko fin ranje. Si w follow nou sou lòt social media nou yo. Lè nou di w ap wè sa k ap pase, maladi sou maladi, grip, fyèv. Ou konprann? E m te gentan anonse videyo sa n ap mete l sou Instagram nou, Snapchat nou. Si w wè ou pa ka kòmante, m kwè kòmantè yo ka off. N ap mete kòmantè yo off. Poukisa? Se paske nou pa vle desizyon sa nou pran, nou pa vle moun ni jije m, ni jije Wood. Èske w konprann sa m vle di an? Paske pafwa lè w mete yon videyo konsa deyò, ou jwenn anpil kritik. Gen de bagay ou ka pa t menm panse, ou wè gen kritik ki kòmanse fèt, yo te wè sa pou nou, yo te sesi, yo te sela. E gen moun tou m konnen ki renmen nou ak tout kè nou, ki ta renmen kòmante, ki ta renmen voye yon mesaj de rekonfò pou mwen menm, e ki ta renmen ekri yon kòmantè rekonfò pou ou tou, ki p ap kapab fè sa paske nou pa vle. Like nou pa vle okenn kòmantè negatif. Desizyon nou te pran an, nou te pran yon dènye desizyon pou nou di ke jan ke bagay yo te vin ap mache a, ke li pa t nan avantaj, li te vin pa nan avantaj ni Katiana, ni mwen menm. So, m te pran, nou te pran desizyon k ap bon pou nou an, paske nou te fè tout sa ki lesansyèl, nou te fè tout sa ki lesansyèl pou nou te travay relasyon an. So, ou konnen, so dèyè chak. Dèyè chak bagay toujou, dèyè chak pwoblèm toujou gon solisyon. So nou te jis chache rezon ki pi ki pi bon pou nou an e nou te abouti avè l, nou te mete tout paran nou okouran, nou te mete tout moun ki ta dwe okouran yo okouran, so de sa k gen pou fèt. E tout moun te di kon se chwa nou, se kè nou, yo pa ka pran yo pa ka pran yon desizyon pou nou, so se nou menm ki granmoun, se nou menm ki konn kijan lè nou anndan kay la, kijan nou ye, kilè nou ap dòmi, kijan nou ye, so nou te jis chwazi pran sa ki bon pou nou an, so nou te nou fè l, nou fè l, nou pa fè l avèk okenn regrè, nou fè l avèk tout kè nou. Nou pa fè l avèk regrè, ou pa fè l avèk regrè? Ou fè l avèk regrè? Non but m konnen kòmsi nou pale pou nou kòmsi la pa ansanm ankò men kòman ou pa gen okenn regrè. M di nou fè l avèk okenn pase nou pran desizyon si nou pran desizyon pa gen okenn regrè kòmsi okenn. Kòmsi men ok jan pou mete wap mete kòmsi like sa fè nou mal men ou pa ka di ou pa gen regrè se tankou kòmsi nan relasyon m te ye avè w la Se tankou sa pat vo anyen pou ou. Men e pa sèl mwen, e pa sèl mwen ki te pran desizyon. E nou 2, e nou tou 2. E ou pa bezwen enkli sèl mwen menm ladan. E nou tou 2 ki te bagay, so. Yeah, so wi, jan m di nou an, but m pa konnen. Si nou pa wè m, nou deja konnen ki rezon. Like, m te menm di ke m pa t ap fè videyo ankò, m te menm di m pa t ap fè okenn lòt, m pa t ap menm parèt ankò paske nou te gen yon imaj nou t ap vann. So imaj la te vin jan bagay la ye a li vin kòmsi vire. Yeah nou te gen nou te gen vlogmas kòm ou kapab wè vlogmas nou te gen vlogmas pou nou fè ok vlogmas annik rete konsa vlogmas kanpe akoz de marim fèm de bagay ke m pa renmen ok gen moun ki konnen gen moun byen sur ke ki konnen ok ki konnen um ki ke nou pa te kapab kontinye vlogmas um videyo maryaj la te gentan filme gen moun ki wè figi Wood ladanl yo di se yon videyo kòmsi m ti jan kòmsi yon videyo kòmsi mwen di Wood fèl oubyen sa yo di yo di konsa kon fè Wood tris konsa nan videyo a. A tout lè sa nou te bon. Sak pase se paske nou tap pede lage videyo chak jou nou te fatige e se Wood ki te vini avèk bagay vlogmas lan. So m te lap dòmi m leve m reveyel pou nou fè videyo a se sak fè w wèl te parèt konsa. Nou tande kay sa se paske lap jwe se pa kriye lap kriye ok. Poum byen kontinye nan videyo a guys wi. Te gen anpil bagay ki t ap pase a nan relasyon nou. Ou t ap fè, gen de bagay kòmsi, gen bagay ki san sans, gen de bagay ki gen sans. Toutan se yon pale anpil, se yon diskisyon, se yon wololoy. Kounya nou di, Poukisa? Poukisa tout di. Se yon moun ki pa trè kwè nan kominikasyon ok. Sa depan de jan ou vin pale avè m. Si w vin pale, si w vin pale avè m like an robo, kòman, kòman, kòman w te vle l? Non, nou just ap mete moun yo okouran ke nou pa ansanm ankò. Se yon bagay osi senp ke sa. Non? Enben ok. Non e jan, e jan w ap pran l lan, e jan w ap detaye l la. Ki jan ou te vle m detaye l? Ok, jan w ap detaye l la, ale kontinye, kontinye konsa. So, nou te, desizyon final nou te pran, nou te di ke, so, nou, kot papye a? Ou pa ou pa montre papye a? Ou pa montre moun yo papye a? What papye? Papye kot la? Nou pa bezwen moutre moun yo sa. Si nou di moun yo yon bagay, poukisa nou oblije mete papye kot la nan YouTube pou tout moun wè papye kot ke nou t al nan kot nou gen lego separasyon? Non, m te jis, m pa, oh, e video ou t ap fè, m panse ou te ka, ou te ka. Non, men nou ka di yon moun sa, men gen de bagay tou ki rete prive. Nou pa ka just vini la nou pran yon papye kot pou nou di moun yo oh men papye kot la. Paske moun yo fè nou konfyans. Moun yo, like. Ok, papye sa a Wood ap pale a se yon papye kot lè w gen lego separasyon ou fè, ou pa kòmsi nou fon lego separasyon avan. Yes, yes guys, so se kon, se konsa tout bagay pa pase, nou gen yon papye ki di konsa ok, nou separe, m ap fè nou konnen ke se mwen menm ki rete lakay mwen, la pou kont mwen, mari m pa avèk mwen, nou separe, men nou di konsa ke nou ap fè video sa, ok, nou ap fè video sa.